Co-sign siyifi nou responsab ansanm, e sa souvan rive lè ke de moun siyen swa pou yon machin, pou yon apatman oubyen pou yon kay kèlkonk elatriye. So sa ki vin pase, se ke youn nan moun yo, kredi yo pa fin twò kòrèk, epi yo mande pou moun sa gen sa yo rele yon co-signer. Epi co-signer sa li menm li sipoze gen bon kredi, e akoz ke moun sa gen bon kredi, li mete non l sou aplikasyon sa, epi yo vin apwouve moun sa ki pa t gen bon kredi an pou sa l vin mande an, swa pou yon kay oubyen pou yon machin kèlkonk. Mentnan sa k vin pase, lè ke ou menm ou co-sign pou moun sa, ou dwe fè si ke moun sa li menm li toujou fè peman sou prè sa ke li menm li fè an. Paske sa pral vin rive, ann di ke moun sa ke w te siyen ansanm avèk li an, li ta vin kòmanse rate peman. So, akoz ke nou toulède te mete non nou sou aplikasyon sa, sa k pral vin pase, late payment moun sa pral vin kòmanse rapòte sou account sa, e dèske non w te sou account sa tou, ou pral jwenn ke sa pral vin kòmanse afekte kredi w tou. Kidonk, si moun sa ta di, ok, m p ap peye dèt sa ankò, dèt sa li menm ou vini vin responsab li paske ou te mete non w sou li kòm co-signer. So, èske co-signer se yon bon bagay li ye? Wi, li kapab yon bon bagay si moun sa li menm li respekte tèt li e li toujou fè peman. Men si moun sa se yon moun ki iresponsab, li ka pa yon bon bagay e nou p ap konseye w fè li. Si w se yon moun ki ta renmen aprann plis de kredi e gen aksè ak enfòmasyon nou sot pataje yo la, jis kòmante anba videyo sa oubyen ekri nan nimewo sa, tape group, n ap voye yon link ba ou pou w fè pati de kominote nou an gratis k ap pèmèt ou jwenn aksè avèk anpil bann lòt enfòmasyon ke ou menm ou kapab benefisye de yo menm. Let's go!